Hello, sa kap fèt, sa kap fèt. E nan videyo sa, m ap montre nou kòman mwen pibliye, kòman aprè m fin pibliye pwodui a mwen yo sou paj biznis lan. M ap montre nou kòman aprè m fin pibliye pwodui sa yo sou paj biznis lan la, tankou jan m fèk fè l sou paj Simone nan. M pral montre nou kòman m pral booste pòs sa. N ap wè m fèk poste l. M fèk poste l, m gen 4 minit depi m poste l. Ok. Donk, e jodi a 3 jiyè. Donk, ou wè li 1 è di maten la. Donk, e m sou Facebook la, ok. E n ap wè ke m pral booste l. Tankou si n gade lòt ansyen pòs ke m gen la yo, e pòs nou te fè pou nou kapab pwomote pwodui Amway yo, e kote nou ka wè, e yo gen yon pakèt, e nou gen pòs sa la, dènye pòs nou te booste a, nou te rive sou 62 000 moun, nou te gen plis pase 11 000 moun ki te angaje ladan l. Ok. E nou kapab wè, e yo mande m pou m boost li ankò, sa se si m vle fè, e m si booste menm pòs sa a, fè piblisite pou li. Men m kreye yon nouvo pòs, donk se nouvo pòs sa m pral boost. Nan menm sa nou ka wè lòt statistik, e nou ka wè lòt statistik, pa egzanp, konbyen moun ki ekri nou, e apati de piblisite sa, ok, la nou ka wè 234 moun ki ekri nou, e nou gen dè dizèn de moun ki achte nan men nou pou mwa de jen an. E donk nou pral itilize menm teknik la pou mwa de jiyè a la. Nou ka wè nou te gen 115 moun ki pataje pòs la, nou gen 292 like, 97 kòmantè sou li, donk, e li te bon, li te mache pou nou, ok. Donk, m pral efase pòs sa osito mwen fin booste nouvo pòs sa li menm. Ok, nouvo pòs sa, paske nou gen nouvo pwodui ke nou poste. Nou gen nouvo pwodui ke nou poste e nou ap fè piblisite pou nouvo pwodui sa yo. Ok. E sa, youn nan premye teknik m ap montre nou nan videyo sa, se, nou gen dwa gen plizyè pòs sou yon paj, men si nou vle pou lè moun vin sou paj la pou yo toujou wè grenn pòs sa, nou kapab, lè n al sou pòs lan, nou kapab fè sa sou aplikasyon mobil Facebook la tou. E nou prale sou pòs lan, menm sou laptop la pou kounye a, nou prale sou pòs lan, epi nou prale sou, n ap klike sou twa pwen sa yo, ok, epi n ap klike sou sa, pin to top of page. Lè n klike sou pin to top of page lan, ok, sa l ap fè, li ap rechaje paj la, epi apre sa, kèlkeswa, menm lè te gen nouvo pòs sou paj la, sa m pin nan, l ap toujou rete nan tèt paj la. Se yon fason, pa egzanp, si w ap pwomote pwodui, pou kapab toujou gen li vizib pou moun ki ap vin sou paj la. Ok, kounye a m pral booste pòs sa la, pou n ka wè tout etap yo. Paske bagay nou gen, nou pral aprann ladan la, se kòman pou n konfigire piblisite a, kòman n ap booste l, e konbyen kòb n ap chwazi, e ki kote n ap chwazi, e nan ki peyi, nan ki vil, nan ki depatman, e Facebook ba nou tout posibilite sa yo, e pou n kapab, lè n ap fè piblisite. Donk, m klike sou boost post, ok. Epi kounye a la, li ouvè pou mwen detay pou l montre m kòman pòs sa yo ap parèt sou paj la. Sa se pou òdinatè, ok. E nou gen vi pou mobil tou. Moun ki sou telefòn yo, l ap montre m kòman y ap wè l. Ok, l ap montre m kòman. moun ap wè l sou telefòn. Ok. E moun ki, pa egzanp, moun ki sou nan Messenger, se Facebook ka montre yo piblisite a nan Messenger tou. Ok. Kote lè moun nan nan Messenger epi Facebook ap montre l sa. Sa se lè moun nan klike sou li pou l kapab wè tout piblisite a. Donk, m ap chanje sa sou desktop view an, li pa enpòtan. Men lòt bagay nou ka wè la, nou gen welcome message. E sa se lè, pa egzanp, moun nan monte sou paj ou, ou ka tou ekri l yon mesaj otomatikman. Ok. Donk, nou pral gen pou nou konfigire sa talè. Donk, si nou gade sou bò goch lan la, yo wè gen yon kote ki ekri objective, ki se objektif an kreyòl. Yo mande kisa nou bezwen fè. Èske nou vle pou moun reyaji, oubyen kòmante, oubyen pataje, oubyen pataje sou pòs lan. Donk sa nou bezwen, nou plis bezwen pou moun reyaji sou li. Poukisa? Paske toutan moun wè l, tankou, men sa k genyen. Lè kounya ou gen plizyè fason ou ka fè l. M kwè dènyèman nou te eseye sa, tankou ou ka fè moun ekri w dirèkteman, sa li menm se pou kapab fè moun, ou gen, premye a se pou fè moun reyaji sou li, like, pataje, kòmante. Dezyèm nan li menm se si ou bezwen pou moun ekri w. Donk, m kwè dènyèman nou te itilize sa. Men, lè ou fè pòs lan, lè ou booste l lan, anpil moun ap toujou wè l, ok? Anpil moun ap toujou wè l. Kounye a, ou kapab ba yo posibilite, pa egzanp, pou yo tou jwenn yon mesaj osito ou ekri yo. Se sa sa fè li menm. Tankou si moun nan gen Messenger, osito ou monte sou paj ou a, paj la ap voye yon mesaj ba li. Men si ou pa vle sa, ou ka jis chèche plis like. Men nan ka pa nou an, nou bezwen pou moun ekri nou, paske lè moun ekri nou, nou kapab pale avèk yo pou nou mande yo ki pwodui yo bezwen, bagay sa yo. Epi nou ka wè la, anba la li menm li di from $1, from $1 a day. Sa vle di soti pou $1. Donk lè w ap fè piblisite sou Facebook, ou dwe peye pi piti $1 pa jou. Ou ka peye plis pase $1 pa jou, men pi piti kòb pou peye se $1 pa jou. Sa vle di ou pa ka al pi ba. Ann di si w ap fè pa egzanp $5 piblisite, maksimòm jou $5 ka fè w se 5 jou. Ok? Donk nou prale sou bouton an la, bouton an se Messenger. E n ap di l ok, nou pral konfigire l. E pou n di l ok, mesaj de bienvenue an. N ap di ok, nou pral modifye mesaj sa. Facebook li menm, li ap tou ba ou non moun nan pou kapab tou ekri moun nan pou fè moun nan konnen. E kòmsi paj la ap ekri moun nan otomatikman, men se kòmsi se ou menm ki te ap ekri l pèsonèlman. Non moun nan ap parèt, lè sa li ap wè ou ekri non l, sa ap plis ba moun nan anvi pou l kapab reponn ou. Tankou m gen mesaj yo ki an anglè la pa defo, men mwen menm m ap ekri, m pral ranplase yo pa pwòp mesaj pa m de bienvenue pou paj la. E dènyèman, m ap fè l menm jan avèk dènyèman m te fè a. La, ou salye moun nan. Tankou kote ki gen hi la, ou ranplase l, ou mete li, ou ka mete hello. Ok, yon fason pou moun nan wè, paske menm lè hello se hello, ou ka di l nan tout lang. La, li di w, please let us know how we can help you. La, ou efase, ou retire sa epi ou ranplase l epi ou mete hello, tanpri di nou, ok, kòman nou kapab ede w. Mwen mete l, nou gen pòs nou an ki an kreyòl paske lè li an kreyòl la, nou touche plis moun, plis ayisyen, moun yo plis alèz pou ekri nou. Ok. Donk, epi kounye a, n ap gade chanjman ke m ap fè sou bò goch lan la, li tou parèt sou bò dwat la. Donk, epi m ka jis chanje mesaj la. Pa egzanp, sa di, I'm interested, can you tell me more? M ka chanje l, pa egzanp, pou m di, mwen enterese, èske ou kapab di m plis? Ok, èske ou ka ban m plis detay? Èske ou ka ban m plis detay? Epi m retire pati anglè a. Epi n ap wè sou bò dwat la, tèks lan parèt. Donk, moun nan se tèks sa ke l ap wè. Mwen enterese, èske ou ka ban m plis detay? Lè moun nan vin sou paj la, l ap gen chwa sa yo. E sa m ap mete, mwen bezwen plis detay sou yon pwodui. Mwen bezwen plis detay sou yon pwodui. Ok. Epi pou lòt opsyon sa li menm, ki di, can I learn about your background? M ap chanje l, m ap jis mete, paske ou ka chwazi, ou ka mete nenpòt opsyon pou moun ki ap ekri w la, li menm pou pi fasil la, ap annik klike sou sa l bezwen. Tankou sa li menm ap di, mwen bezwen yon pwodui nou pa genyen. Mwen bezwen yon pwodui nou pa genyen. E mwen ta, ok, sa vle di ke mwen bezwen yon pwodui nou pa genyen. Mwen ta renmen jwenn plis detay. Ok, ban m jis chanje tèks la, pa egzanp, pou m di, mwen bezwen yon pwodui nou pa genyen, mete nou genyen, yon pwodui nou pa genyen, e mwen ekri nou pou m konnen si m ka jwenn li. E, ok, ann di, m ekri nou, ban m jis diminye sa, m ekri nou pou m konnen, m ekri nou pou m konnen si m ka jwenn li. Donk, m kreye 3 opsyon pou moun yo la. Premyèman, m salye yo nan non yo. La, se Jean Gérard ki parèt paske se non pa m, se mwen menm ki konekte sou Facebook la. Men, e kèlkeswa lòt moun ki monte a, li menm, se non l k ap parèt. Facebook ap itilize prenon l paske Facebook konn non otomatikman. Epi, y ap wè opsyon sa yo ke m kreye la. Ok? Donk, lòt etap la, li menm, se ou ka chwazi yon kategori. Pa egzanp, ou ka di, se yon piblisite ki gen rapò avèk kredi pou prete moun lajan. Se yon piblisite ki gen rapò avèk travay. Se yon piblisite ki gen rapò avèk vann kay, jan de bagay sa yo. Facebook ba ou opsyon, si kounye a, si piblisite w ap fè a li menm, li tonbe nan youn nan kategori sa yo, ou kapab toujou chwazi l. Men sinon, ou kapab jis dezaktive opsyon sa. E apre sa, lòt etap la se odyans la. Odyans la trè enpòtan. Poukisa? Paske odyans la pèmèt ou chwazi egzakteman ki moun ki ka wè piblisite a, ki moun ki ka wè pòs ou booste a. Yo ba ou yon pakèt opsyon la, ou ka chwazi èske se gason sèlman, èske se fanm sèlman, ki laj yo ka genyen, ok, ki laj yo ka genyen, epi w ap wè, tankou si m al la, m pral chwazi, tankou m gon, ou wè la, pa defo, Facebook konnen m Ayiti, li di m moun ki ap viv Ayiti. Men m pa bezwen pou tout moun ki ap viv Ayiti wè piblisite a. Donk, m pral modifye l, m pral kreye pwòp odyans pa m. Padon. M M pral kreye pwòp odyans pa m. Epi, la, e nou ka wè gen kèk mo ki an kreyòl, se paske Facebook mwen an kreyòl, men kòm li poko, Facebook poko fin tradui nèt an kreyòl, donk se rezon sa ki fè e gen kèk kote ki an anglè epi gen kèk kote ki an kreyòl. Men, e pa gen anyen konplike pou nou, ke nou pa ka konprann. Donk, ann di ke la, pou sèks la, padon, ann di pou sèks la, m ta vle se gason sèlman ki pou wè pòs sa. Yo kapab, oubyen se fanm sèlman. M ka chwazi fanm sèlman, m ka chwazi gason sèlman, oubyen m ka chwazi tout moun sèlman, tout moun. Donk, kounye a, si n ap gade la, pa anba, nou ka wè nonb de moun Facebook jije li ka fè wè piblisite nou an. Ok? Li estime, li ba nou yon estimasyon sou nonb de moun ki ka wè l. Pa egzanp, si m kite l jan, si m kite tout konsa, si m kite tout konsa la, n ap wè, m ka touche 1.9, li di m, m gon odyans, li di m gon odyans de, e, lè m di, se pa, e, odyans lan se pa moun ou ka touche, se moun ki disponib, Facebook genyen disponib e sou kritè ou chwazi yo. M di ok. Si m di gason sèlman, nou ka wè la li vin 1 100 000. Si m di fanm sèlman, m gen 900 000. Sa montre m ke m gen plis gason k ap itilize Facebook an Ayiti. Antouka, ki gen laj ant 18 e 65 an. M ap chwazi tout paske m vle pou ni gason ni fanm wè l. E mwen vle tou pou moun ki ka wè, pou moun ki, pou la, moun ki ka achte, se moun ki gen pi piti 18 an. Paske nou p ap vann timoun pwodui sa yo. E, epi nou gen moun, ann di yon moun, ann di moun ki nan 65 an, nou pa bezwen yo. Nou pa bezwen, ann di, sa, ann di, ann jis di nou p ap chwazi moun ki gen twòp laj, paske nou jije ke moun ki gen twòp laj, swa pa, nou pa gen anpil moun ki gen anpil laj, anpil laj ki sou Facebook. E moun ki gen anpil laj sou Facebook yo, yo gen dwa pa enterese a bagay sa yo. Men ann di ke, ann di nou jis pran l, ann di depi yon moun poko gen, ann di n ap pran l jiska moun ki gen 50 an. Ok, donk ann di n ap pran l pou moun jiska moun ki gen 50 an. Donk n ap montre piblisite a bay moun ki gen ant 18 e 50 an. Donk moun ki gen 50 an pa granmoun pase sa, se jèn moun yo ye. Bon, antouka, jèn pèsonaj. E olye la, n ap pran pozisyon. Donk, m tou gen Ayiti ki chwazi pa defo. M ap retire Ayiti pa defo a. Ok. Donk, kounye a, m pa gen okenn lokasyon, vrèman. Ok. E kounye a, sa m ap chwazi, m ap chwazi, tankou m ap chwazi, tankou m konnen se Ayiti m bezwen la, e li pèmèt ou chwazi, ou ka spesifye peyi, eta, rejyon, e vil, kòd postal, adrès, avèk lòt enfòmasyon. E Facebook pèmèt ou chèche ki kote ou vle pou moun yo ye, kote pou, e kote pou yo wè piblisite w la. Tankou nou menm, e pou mwa jen an, nou te fè piblisite pou depatman Lwès la, epi nou te fè piblisite pou depatman Latibonit la, epi apre sa, nou te fè l pou Okap. Men fwa sa, pou mwa jiyè a, n ap fè l pou vil Senmak, n ap fè l pou depatman Lwès, paske n ap pran tout depatman Lwès la, epi n ap pran vil Okay fwa sa. Ok, donk, m ap kòmanse tape Wès, epi m ap wè li di m, ok, West Department, Haiti. Ok. Donk, n ap wè m chwazi sa. M chwazi depatman Lwès. Li gentan ban m yon odyans de 1 400 000 moun. Ok. E m ap ajoute ladan l toujou, m ap di Senmak. M ap di Senmak. Ok. Senmak. Epi m ap tann li sigjere m, li di m ok. Li di m, ou wè li tou di w, si w gade w ap wè li di w vil e adrès selon kote. Ok. La, m chwazi vil, vil Senmak, epi ou wè li di m m ka touche 1 500 000 moun. Ok. E m ap ajoute Okay ladan l. E m ap kite l la. Lè w chwazi yon vil, lè w chwazi yon vil, li pèmèt ou, pa egzanp, tou chwazi yon reyon, yon reyon, sou reyon se distans, pa egzanp, de vil la lòt kote, kote ou ka chwazi yon nonb de, yon distans, la li ban m 40, li ban m jiska 40 kilomèt ke m ka chwazi, men ou ka monte jiska 80 kilomèt menm de distans pa rapò a vil la. Ok, m kite l pa defo avèk 40 kilomèt la. Epi kounye a m pral chwazi kay. M ap chwazi kay. Ou wè l di m les Cayes. E di m kay Jakmèl, non, Sud, département, les Cayes, Sud. E, ok, Sud, Sud, département. M ap chwazi. Bon, li ka ba ou plizyè menm bagay yo. M ap chwazi les Cayes. Epi, m ka al gade pou m wè, pa egzanp, les Cayes. Epi m ka ba l zoom pou m wè ki kote l chwazi nan les Cayes la. La m gon yon kat, yon kat jewografik, sa yo rele map, ok. Epi lè m gade la, m ka wè byen, m ka wè m gen depatman Pòtoprens lan, m gen vil de Senmak, epi m genyen les Cayes, ok. Donk epi m genyen les Cayes la, m ap wè m gen vil Okay la. Donk m bon, m gon odyans de 1 600 000 moun. Donk m kreye odyans mwen an, epi li ba ou posiblite pou retire moun tou si ou vle. Ok, men m p ap fè sa. M ap jis sovgade sa. Ok. Epi apre sa, lòt bagay ki gen ankò, e nou ka wè m gen yon ekip lòt odyans la kote m te chwazi Ayiti, Etazini, Kanada. Sa se yon piblikasyon nou te fè nan mwa de me a. E okontrè, li pa t twò mache paske Etazini, Kanada twò laj e pou ti piblisite nou, kòmsi, e pou ti piblisite nou te fè a, li te twò laj epi tou piske nou te fè l an kreyòl ladan l, e moun yo se anglè, fransè yo plis pale. Donk li kòmsi li fè plis sans pou nou, pandan nou Ayiti a, pou nou fè piblisite pou Ayiti. Ok? Donk, m kreye yon odyans la, m ap wè ke m gen Ayiti, Senmak, epi nou gen yon reyon de 40 kilomèt, e vil Senmak nan depatman de l'Artibonite, epi nou chwazi depatman de l'Ouest, epi nou chwazi les Cayes, vil Okay, avèk 40 kilomèt de reyon anviwon ki nan depatman Sid. E nou gen, nou chwazi, nou di ok, se moun ki gen de 18 a 50 an ki ap kapab wè piblisite nou an. E nou chwazi gason kou fanm, nou pa, men si nou te vle, nou te ka chwazi swa gason oubyen swa fanm. Se yon bagay ki vrèman enteresan paske gen bagay w ap vann, ou deja konnen se plis gason l ap enterese, ou montre gason sèlman. Menm jan ou konnen gen bagay se fanm l ap enterese, prensipalman, ou montre fanm li. Ok. Epi lòt bagay ki genyen, sa li di m plasman otomatik, sa se, pa egzanp, e sa enpòtan, tankou pou Facebook chwazi èske l ap montre piblisite sa yo anndan Messenger oubyen èske se sou Facebook dirèk. M kite l otomatik pou l kapab fè l pou kont li. Epi li la m rive nan yon lòt etap. Sa se dènye etap la. Ok. Dènye etap sa l mande m konbyen jou m bezwen piblisite sa dire. M ap di l 30 jou. Ou wè l ban m yon erè la. Poukisa? Paske l di m minimòm bidjè a se 1 dola li ye pa jou. Bidjè w la bezwen omwen 30 dola. Donk, piske m di l 30 jou e m oblije fè l pandan, m oblije depanse 1 dola pa jou, donk m ap monte sa a 30 dola. Lè m monte l a 30 dola, nou ka wè ke erè a ale. E li ap di m ke si m piblisite m nan l ap fini 2 out, ok, 2, l ap fini 2 uityèm mwa se out 2020. Donk, e m ap peye 30 dola pou mwa a. E li di m ke li estime ke m ka touche ant 1200 e 3400 moun pa jou sou 920 000 moun. Donk, e odyans mwen an te di m gen 1.5 milyon, 1 500 000 moun. Men la li menm, selon lajan, se selon lajan w ap depanse a, li kapab di w, ok, men maksimòm moun ke ou kapab touche. La li evalye ke m ka touche menm jiska 920 000 moun pou 30 dola m nan. Donk, sa k pral detèmine si m ap touche plis moun ou pa, se kòman moun yo reyaji sou pòs lan, èske yo like li, èske yo kòmante li, èske yo pataje li, bagay sa yo. E wè la li di m, you will spend $1 per day, this ad will run for 30 days, bagay sa yo, ok. La m ap depanse 1 dola pa jou, piblisite a ap mache pandan 30 jou, epi l ap fini 2 out. La nou ka wè sa pa August, li pa August paske jan m te di nou an, Facebook mwen an kreyòl, e Facebook kreyòl la poko fin tradui, donk gen kèk mo ki kreyòl pandan gen lòt ki anglè. La nou wè mwa out la, mwa out, ok. Epi lòt opsyon se pèman. Donk si kounye a ou potko mete kat ou, kat de kredi e kat prepeye, paske Facebook pa gen pwoblèm avèk kat yo, li pran kat prepeye, li pran kat kredi. Mwen menm sa se yon kat prepeye ke m genyen ki fini pa 0035. Si m vle ajoute yon lòt, m ap annik di chanje, oubyen change an anglè. Donk, an gwo se sa. Ok, apre sa, sa m bezwen fè, m ap di boost. Epi l ap soumèt piblisite m nan bay Facebook. Donk, l ap soumèt li bay administratè ki nan Facebook. Moun, lè m di administratè, moun ki ap jere sa anndan Facebook, ok. Epi, si kounye a yo wè piblisite m nan ale avèk, si yo wè piblisite m nan pa deranje, yo ap pibliye li, yo ap kite l pase. Kounye a nou wè l toujou di boost post paske yo poko aksepte l. Donk se konsa, chak tan ou fè yon piblisite, fòk gen moun ki aksepte li manyèlman pou l kapab kòmanse mache. Lòt bagay, dènye bagay ke m ap montre nan videyo sa, se, bon, lè m di m ap montre nan videyo sa, se biznis lan m ap jere la, men m te tou vle fè yon videyo pou montre egzakteman kòman mwen menm mwen fè l sou paj la. E kounye a nou prale, si n ale sou Ad Center, si n ale sou Ad Center, n ap wè kote ki gen rapò avèk tout piblisite ke m ap fè. E nou ka wè, mwen depanse 43 dola deja la nan 3 piblisite sou paj sa. E n ap wè m depanse 43 dola nan 60 dènye jou yo. M gon kouvèti, yo gon kouvèti de sou de 91 744 moun. Nou gen 8 874 moun ki angaje, sa vle di ki gen dwa like, kòmante oubyen pataje, oubyen ki ekri nou, e moun ki klike sou lyen ke nou gen, ke nou te gen, nou te gen yon pòs ki te gen yon lyen ladan l kote moun ka achte sou dirèkteman sou sit Amway Simon nan. Donk nou gen plis pase 1000 moun ki te klike. Donk nou ka wè dènye piblikasyon ke m fè la, dènye piblisite ke m fè a, yo di li in review, sa vle di Facebook ap gade l avan ke yo apwouve l oubyen pou yo rejte l. E nou ka wè dènye sa m te fè yo la, m te depanse 20 dola avan sa, apre sa m depanse 30 dola, nou ka wè e kouvèti yo, nonb de moun e ke nou touche ladan yo. Sa se dènye, sa se sa m fèk fè a la. Donk, m ap tann yo apwouve l epi pou piblisite a kapab kòmanse woule e nan menm aswè a la. Ok. Donk, an gwo se sa. E m te vle pran tan m pou m kapab e kòmsi e montre tout etap yo. E videyo sa li menm se pou mwen fè videyo sa prensipalman pou yon prezantasyon ke m pral fè e nan jou yo la avèk yon gwoup nan rezo nou e nan rezo Amway nou e ki Senmak e pou montre e pou n kapab, tankou mwen menm pou m montre pèsonèlman kòman mwen itilize Facebook pou m fè piblisite sou e pou biznis lan e ki ap mache paske nou gen anpil moun ki ap ekri nou e nou kòmanse gen anpil kliyan e donk e nou pa gen chwa ke kontinye fè l konsa, ok. E antouka e se te Jean Gérard e a bientôt.